Ok, Onelson, nou kòmanse. Ok, sa k ap fèt, sa k ap fèt, baz Tripotay. Jodi a, m ap prezante nou atis nouvo k ap mete grenn nan pyèj. E m ap prezante nou jodi a ki se, men non, Noël. Bon, non pa mwen se Fresley, ou konnen, nou toujou la, nou te toujou travay nan mizik la, men sa k pase, pa gen tan mwen fè Ayiti, ki sa k pase la? Kòman nou ye, kòman nou ye? Nou konnen rezon, kounye a la mwen Repiblik Dominikèn, paske m antre nan plas mwen, ki se pyèj, k ap byen pase nan moman la, tout moun konnen l, ki se pyèj, k ap byen pase nan moman la, m monte kanmenm, m ap goumen fò n soti yon grenn mizik ansanm, nou gen pou n tande trè byento. Nou gen pou n tande w trè byento. Ke nou gen pou n wè mizik lan, epi tout bagay ap alèz. Andan pyèj, nou konn pyèj se gwo nèg ki ladan l. Pa gen ti nèg ladan l. Alèz. Se vin monte. E sa l ye. Yes. Kiyès nan tout mizik Onas yo ki frape w anpil? Bon, madanm. Renmen madanm li. Se waw. Sa a waw la, tout peyi a brake a waw. Tout moun konn sa. Nou konnen l wi, nou gen dwa pa pale, nou konnen l. Ok. Èske sa konn rive yon lè ou konn santi madanm ou fè yon bagay ke ou pa renmen paske jan mizik la di a, mizik la se yon bagay ki frape anpil moun, men gen anpil moun ki pap di l. Bon, mwen mizik la frape m paske nan seri a m kite madanm mwen nan seri mizik la lage a. Mizik la frape m men sa vrèman fè m mal. Men m gentan nan erè. Bon, mizik la frape m nan sa. Si m ap pale de anndan fwaye pa m, m ka di sa ka pase petèt a 10 pousan. Men kanmenm, lè l pase m yo, l pa gran. Li se yon bagay ki gran kanmenm. Nou konnen l, li gen non. Sa ka rive la 10 pousan nan anndan fwaye m, men lè l pase w, nou konnen se yon bagay a non sa ye, ou pa ka pa reflechi de li. Ok, ok, dakò. Bon, mèsi anpil, mwen byen kontan. Men mizik ou pral fè avèk Onas la, ki nonb de tan mizik la ap pran mizik la vini? Bon, se pa yon bagay k ap pran anpil tan, anpil tan, anpil tan, ou konnen an. Men n ap travay sou mizik la, nou p ap fin sou, n ap travay. Enben ok, dakò, mèsi. Ok. Mwen byen kontan jodi a, bon, avèk Onas, k ap travay anpil, anpil, anpil. Mwen byen kontan. Bon, apre sa nou gen atis la k pa lòt mo ankò, ki fè mizik ki di konsa renmen madanm ou ankò a. Anpil respè atis la. Bon, mwen byen kontan. Wi, sa se moun pa renmen pou nou pa renmen madanm ou. Ok, ou fini papa. Tout nèg yo sou tab la, nou konprann. Nou gen nèg k ap veye nou, ki rele jeran lakou an Ayiti, an kreyòl. E nèg yo nan Repiblik Dominikèn nan moman. Ou konprann sa m di w la, y ap jwi moman yo. Si w pa ta konnen, baz la se kontwòl.